M pa pale a zonbi. Rezon k fè m reponn ou la e paske nou nan moman gede. A tout respè m gen pou tèt mwen, m ap di w paix à ton âme. Dam nan pa nan kont ansanm avè m, li pa nan zen ansanm avè m. Li nan zen ansanm avèk tèt li. L ap fè yon otodestriksyon. Li nan zen avèk sa yo rele pidè, scrupule, vergogne, konsyans, valè moral. Sa sa yo nan kwè. Paske se sa yo m wè ki kouri kite l nèt. Men e pa ansanm avè m li nan kont. L ap chèche moun pou l nan kont. Kounye a l santi se avè m li ta nan kont. Se avè m li ta fè zen, men se pa mwen. Paske li toujou rete fè pati de moun ki fè m pitye, kè m fè m mal pou li, antanke fanm. E di m pa ka nan zen yon moun konsa. Ou konprann? E se apresyasyon an m kwè l te kòmanse, kòm li di l te apresye m, li pa apresye m ankò. Apresyasyon te kòmanse paske alepòk ke l t ap jwe viktim, ke tout moun te prèske tonbe nan pyèj lan, m te fè yon videyo, m t ap pale byen de li, pou m te di ke se yon moun li sipoze fon poze sou entènèt la, li sipoze wè yon sikològ, e pou yo pran telefòn nan men l, eksetera. Alepòk li te apresye m, li te follow mwen, m te follow li back. So kòm m t ap pale byen de li lè sa l te apresye m. Men kòm kounye a li gon bagay li mete sou entènèt la, m pase sou li, m just, se te premye fwa m te wè yon moun ap mande an gran konsa. Epi m wè, m twouve sa tèlman funny, m fè yon videyo. E sa ke m vle fè nou konprann, lè w wè nou vin yon bagay sou entènèt la, nenpòt moun ka pale de li. E sitou ou menm, dam nan se yon liv ouvè li ye, tout lavi l sou entènèt la. Lè l t ap siviv, li t ap siviv sou entènèt la. Li depafini sou entènèt la. Li mouri sou entènèt la. Vèy li chante sou entènèt la. Antèman l fèt sou entènèt la. Ou konnen ou gen pwoblèm kounye a si yon moun site non w. Ou gen pwoblèm si yon moun pale a yon moun ou pa pale. Ou fòl madanm. Ou sipoze wè yon psikyat, ou pa gen pwoblèm sikològ ankò non. Se nan yon sant kounye a pou yo fèmen w. E m konprann kounye a poukisa sa pase konsa. M ta mèt resto, wi m ta mèt resto. E m pa t ansanm avè l pandan m te rive Repiblik Dominikèn, ni tou m pa t ansanm avè l pandan l te gen restoran. M t ansanm avè l depi ann Ayiti. Mwen rantre Repiblik Dominikèn, m ouvè sou Cabu Salon and Spa, li menm l ouvè restoran. Lè sa pa bon pou mwen, m ranje ti pakèt mwen, m lage pye m kite relasyon. Kontrèman a ou menm ki pa gen valè moral, ki pa konn lè l a lò, lè l a pa lò. Paske gon pakèt bagay ki enpòtan pou mwen nan relasyon. Se pa sa w bay enpòtans yo ki enpòtan pou mwen, mwen menm. Donk, sèt istwa ke w te apresye m ou pa apresye m ankò, I don't care. Ki mele m. Dayè, m pa t menm konnen si w te apresye m. Se pandan dezapresyasyon an la m konn sa. Donk, sa vrèman pa mele m, sa pa gade m menm. E li pa deranje m menm. E m wè w pa, ou fè m menas. Menas pou kisa? M ap eseye raple m tout sa m te wè. Pou kisa w fè m menas? Se mwen w santi w ta menase? Se mwen w santi chalè djòl ou ka rive sou mwen? Bon, chalè djòl ou te gen pouvwa konsa, sa pase konsa? Chalè djòl ou te gen pouvwa konsa tout jounen, ou nan ti kwen w ap kriye. Lè w monte sou entènèt la, w ap pran pòz kòmsi tout va bien. Chalè djòl ou te gen pouvwa konsa, bèl ti pitit sa w gen la l pa anba vant ou. Chalè djòl ou te gen pouvwa konsa, nèg sa w te prèske bat moun pou li, ki te fè w panse w se rèn latè a, jounen jodi a l pa nan do w. Gade madanm, pa betize w ansanm avè m tande. Gen anpil bagay, ou konn sa k fè tout jounen w ap menase moun konsa, ou panse sa w konn fè a se sèl ou k konn fè l. Ou panse sa w konn fè a, se sèl ou k konn chemen an. Men ou potko konn kou sa. Dèyè mòn gen mòn. Ou sezi. Kounye a ou prèske fou. Ou kite pati dezespere a nèt kounye a. Kounye a se fou ou fou. Ou pran lari. Mache sou entènèt la kounye a joure tout moun. Ap ranse anvan. M bloke entèl, m bloke. Kot fyète a? W ap bloke de moun ki pa menm konn egzistans ou. M pa t menm konnen menm si w bloke m jiska yè swa. M bloke entèl, oh my God, oh, e paske tèl bagay, tèl bagay te fè tèl bagay kisa? Madanm, pa gen anyen w pral vin fè sou entènèt la k ap mete m nan nivo w ye a. Tonnè kraze m. Pa gen anyen menm. M s on fanm, m fè erè. M fè anpil erè. Bien sûr, m pa perfect. Men kwè m si w vle. Pa gen anyen, anyen menm. Ou pral vin avè l la, ki pral mete m nan nivo w ye a. Poko janm gen yon dosye sou entènèt lan ki viral e ke petèt s on moun m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè l pou m pa fè yon videyo funny sou li. Cheflin, Chefika, Manman Jimmy, Kelly One, ba yo la sou entènèt lan, m just fè yon videyo funny ki p ap, avèk tout respè, ke si moun nan tonbe sou li ki p ap menm deranje l menm. But ou menm kòm w ap mache tou mouri sou entènèt lan, w ap mache ak tout bwat pwoblèm ou, w ap mache ou bezwen moun responsab ou. Kounye a nenpòt ti bagay depi yon moun site non w, nenpòt ti bagay ou ta bloke moun, ou ta fè zen a moun. Gade machè, pran fòm kò w tande, met granmoun sou ou. Pa gen moun ki pou w. E mwen menm pèsonèlman m pa ka pou w. Dayè ou sonje ou te wè m, mwen menm toujou di yon moun e bon moun m janm rankontre nan lavi m. Ou imajine w? Ou imajine w? Ou ka konprann sa? Donk pwochèn fwa w anvi jape, jape mèt ou. Pa site non m ankò. Tande? Pa site non m ankò. E m ap ret nan liy mwen, ret nan liy pa w. Videyo a m p ap ba w manti, m p ap delete li. Kòm se li ki fè w dezapresye m, m toujou bezwen w dezapresye m, m ap kite l la. Grenn nan mouda. M ap kite l la menm. Men fè kwa sou bèk ou. Fwote bèk ou atè tankou poul. Pa janm site non m ankò. Kounye a depi yon moun pale a yon moun ou pa t pale, yon moun ou gen pwoblèm avè l, li tou ènmi w, ou bloke. Moun fè yon bagay tout moun ap pale de li, yon moun pale de li, ou bloke. Monte live fè grimas, ranse, radote. Bitch. Madanm, pou respè m gen pou tèt mwen, ak pou jan m gen pitye pou ou, Fon take it easy, tande. Fon take it easy. W ap jwenn moun fè zen ansanm avè w, wi. Men moun fou parèy ou, pa mwen menm. Paske mwen konn wè men yon moun tèt dwat m ye. Epi w ap pale de kokoye dèyè pye m. M p ap menm antre nan dosye defo kòporèl ansanm avè w. Paske ni mwen ni ou konnen w pa yon bèl fanm. Ni mwen ni ou konn sa. Ou pa yon bèl fanm ditou. Moun ki konn bèl fanm, lè y ap pale de bèl fanm, yo p ap menm pale de ou. E nèg ki konn bèl fanm tou, lè yo bezwen bèl fanm, e pa ou yo pran. Yo ka pran w pou ti jwèt a pil, yo pran w pou maryonèt, yo pran w pou ti poupe, yo pran w pou fèy kay, pou yo fè desen sou ou. Yo pran w pou yo vire w, pou yo tounen w, pou yo fè sa w konnen w konn fè a. Men e pa pou bèl fanm. Retire sa nan lide w. E m panse ke ou gen twòp pwoblèm moral pou m pral menm antre nan defo kòporèl avè w. M pral pale de kou w, de batwèl machwè w, de kò w, de se, nan. Ou vrèman gen twòp pwoblèm pou se sa, se diskisyon sa m pral fè ansanm avè w. Donk ann atandan m ap ret a kokoye m. E jan m sot di w la, rezon ki fè m reponn ou, se paske w se yon liv ouvè. Tout lavi w sou entènèt, ou vrèman panse tout moun menm jan ansanm avè w. E imedyatman ke w te fè GoFundMe an, ou te vin mande nan live, so tout moun te ka fè kòmantè sou sa. E mwen menm mwen te fè l a tout respè jiska, si m te konnen sa t ap deranje w, w t ap fè zen ansanm avè m, e pa menm konsa m t ap fè videyo a, m t ap fè l pi mal. Men m fini pa remake, pa konfime ke w se yon moun fou, donk ou p ap janm jwenn mwen ni site non, ni pale de ou. M te mèt te leve kò frape atè la, m p ap reponn ou ankò. Paske comme je viens de le dire, lè w t ap surviv, lè w t ap surviv sou entènèt la, tout sa w fè nèt sou entènèt la. Gade, lavi w ouvè konsa, madanm. Tout moun konnen w, tout moun konn tout bagay de ou. Paske tout pwoblèm ou se lè w vini. Jij ou e sou entènèt la li, avoka w se sou entènèt la li. Kounye a ki pwoblèm ki gen si w mete yon bagay yon moun fè yon kòmantè sou li? Madanm, antèman w te fèt sou entènèt lan la. M pa pale a zonbi. Rezon ki fè m reponn ou la e paske nou nan moman gede. A tout respè m gen pou tèt mwen, m ap di w pè a ton âme.